Ayiti, sa k pase? E mwen byen, mwen poze, mwen nan kay la, mwen nan Pòtoprens deja. Epi, sa k pase mal anpil nan Ayiti, ap pase yon lagè sivil, pratikman. Sof ke mwen pa pral dekouraje. Mwen pa pral dekouraje travay pa m la. Mwen pa pral montre tout sa mal k ap pase nan peyi a. M ap kontinye montre tout sa ki bon, paske mwen kwè sa se yon moman k ap pase nan Ayiti. Sa se pa Ayiti an jeneral. Sof ke mwen pa renmen lè moun ap di mal d'Ayiti akoz de sa k ap pase. Gen plizyè moun k ap ekri m, "Ey, ti blan, tounen Brezil, tounen lakay ou, paske Ayiti kokorat." M pa renmen lè ou di sa, paske sa se peyi w, epi sa pase nan tout peyi nèt. Ou konprann, tout peyi gen pwoblèm. E mwen konprann pèp la k ap nève, sof ke mwen pa dakò avèk plizyè bagay, pa egzanp, boule bagay ki prive, boule machin, boule otèl. Bon, m pa dakò avèk sa, sof ke fè pati pa w la.